pessoal, tudo bem com vocês? Seja bem-vindo mais uma vez. Hoje eu quero estudar com vocês os pronomes possessivos, tá? Antes que eu começo, eu quero que você inscreva no canal, deixa comentários e dá um like também e compartilha, tá? Por favor, compartilha. Donk, zanmi m yo, kòman nou ye? Nou anfòm? Donk, jodi a m vini ansanm avèk yon lòt ti videyo pou nou, kote ke nou pral aprann pwonon posesif. Donk, avan m kontinye, m ap mande nou pou nou kapab abòne ansanm avèk chèn nan, kite kòmantè, epi pataje, like, pataje ansanm avèk yon zanmi nou, nou konnen ki fèk rive Brezil, ou menm tou ki anvi aprann kèk mo nan pòtigè, tou sa. Pa bliye pataje ansanm avèk tout moun ou konnen ki enterese. Donk, kòm m te deja di nou, ankò yon fwa se zanmi nou René, kòm m te deja pale ansanm avèk nou, nou pral etidye pwonon posesif, ok? Kòm nan pòtigè m deja gen la pwonon posesif maskilen sengilye, masculino singular, ok? Ki se meu, teu, seu, dele, nosso, vosso, deles. Tá bom? Meu, teu, ok? Dele, oubyen seu, nosso, vosso, deles. Tá bom? Pa bliye gen yon ti di, donk m ap rive la. Gen yon ti diferans ki genyen antre nan pòtigè teu ansanm avèk seu, yo prèske itilize yo pandan ke w ap pale ansanm ak, pa egzanp, m ap pale ansanm avèk yon zanmi. De pèsòn, ok? Mwen ansanm avèk premye pèsòn nan avèk dezyèm pèsòn nan. Donk, ou tande, w ap tande moun nan itilize seu pou li. Tandike an fransè, li diferan, ok? Ki se dezyèm pèsòn, twazyèm pèsòn, ki seu, ou konprann? Donk, isit la, yo itilize l kòman w ap pale premye pèsòn ansanm avèk dezyèm pèsòn. Mwen ansanm avèk yon lòt moun. Donk, yo itilize twazyèm pèsòn. Tandike yo toujou itilize l tou pandan ke y ap pale, lè de moun ap pale, yo vin ajoute yon twazyèm pèsòn, yo itilize l kanmenm osi. Yo itilize l tou, ok? Donk, li, bon, li vin pa soti yon erè paske tout moun itilize l, ke li vin fè, li vin soti fè sans, ok? Li vin soti fè sans. E lè ou pale ansanm avèk yon moun, li konprann sa ou vle di a. Nou prale. Nou pral pran yon egzanp a chak pwonon sa yo, pou nou kapab montre w kòman ke lè ou wè yon fraz oubyen ou tande yon moun ap pale de yon bagay, ou deja konnen, ou di, a, sa se yon pwonon posesif, ok? Pa egzanp, la m gen meu. Meu la se yon pwonon posesif adjektif, nou ka di sa paske li endike, li fè w konprann ke ou vle pale de yon bagay ki pou ou menm. Meu, meu, ok, meu. Tá bom? Pa egzanp, m ap di, meu carro. Ki se machin mwen, ok, ma voiture, ok, meu carro, ki se machin mwen, ok. Donk, n ap pran pou teu ki se teu amigo. Nou pran yon ti egzanp konsa. Teu amigo. Zanmi w, ok? Zanmi w, ok? Seu. Seu cachorro. Seu cachorro. Pa bliye kòm m te deja di nou, nan pòtigè a kijan w itilize dezyèm pèsòn ansanm avèk twazyèm pèsòn nan ou prèske ba li menm sans tankou m te ka di w de moun ki t ap konvèse, men yo itilize seu pou li tou. Men li sèvi kòm twazyèm pèsòn tou nan lang pòtigè a, ok. Seu cachorro. Chyen li, ok. Pa bliye, m ap fè yon ti rapèl pou nou, m te etidye ansanm avèk nou pwonon pèsonèl nan pòtigè deja, donk m te etidye tou nan kreyòl la ki jan yo ye, mwen, ou, li, yo, nou. Donk, li vin sòti gen yon sans ki vrèman, kòm m te ka di sa, diferan nan pòtigè a. Donk, si w pral, tankou m pral di w, carro, m pral di machin mwen. Donk, si n t ap pran, n t ap di konsa, mwen nan kreyòl la, epi nan pòtigè vle di eu. M ta pral di carro. Eu não. Tá errado, tá? Tá errado. Donk, la li vin soti, li vin gen yon lòt sans, yon lòt ki se, ki rele pwonon posesif, sa ki yo vini ansanm avèk pwonon posesif. Donk, nan kreyòl la, li vrèman tankou yo tout vin sanble, pa vre? Donk, se sa fè w vin di meu carro. Meu carro. Tá bon? Donk, m ap pran egzanp pou dele. Pai dele. Dele ansanm avèk seu, tankou m te ka di l, se te menm twazyèm pèsòn nan. Ou konprann? Menm twazyèm pèsòn nan. Papa li. Ok? Seu, seu pai, papa li, pai dele. Tá bon? Donk, nou prale pou nosso. Nosso. Pran l konsa. Nosso pai. Ou konprann? Papa nou. Papa nou. Ok, papa nou. Nosso pai. M ap pran menm egzanp lan ankò. Vosso pai. Papa yo. Ok, papa yo. Deles. Ok. Deles. M pran sa pou nou. M ap pran menm egzanp lan. Tá bon? Meu carro, machin mwen. Teu amigo, zanmi w, ok. Pa egzanp, si m ap di, eu sou teu amigo, eu sou seu amigo, m ap di mwen se zanmi w, ok. Seu cachorro, chyen li, ok. Pai dele, papa li, ok. Nosso pai, papa nou, ok. Vosso pai, bon, li toujou papa, papa yo, ok. Non, se papa nou, vosso pai, papa nou. Epi, deles ki se carro deles ki se machin yo. Ok. Pa bliye nan kreyòl la, kòm m te di nou, l ap rete konsa. Ok. Pou nou. Mwen. Mwen. Ou. Li. Li. Nou. Nou. Epi yo. Ok. Sa se pou kreyòl la. Ou konprann? Sa se pou kreyòl la. Donk, m bay ti esplikasyon sa pou nou ka wè kòman ou ka itilize, kòman ou ka itilize pwonon posesif yo nan pòtigè, ki sans yo genyen nan kreyòl lè w ap itilize yo, lè w ap pale kreyòl, epi lè w ap tankou itilize yo tou nan pòtigè. Kounye a m pral pase ansanm avèk pwonon posesif ki se feminen sengilye. Donk, se toujou prèske menm bagay la. Donk, nou pral eseye. M kwè tout moun wè byen sa m ekri la, tout moun konprann sa m vle di la.